Mwen salye tout moun, tout frè, tout sè, tout zanmi, tout fanatik, nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Dakò? Epi tou, mwen remèsye nou dèske nou te fè tout semèn yo avèk nou, kote ke nou te gade grenn videyo nou yo, nou te lage. Epi tou, moun ki te kite yon like, moun ki te kite yon kòmantè tou, moun ki te pataje tou. Epi moun tou ki pa t janm fè sa, nou di w Bondye beni w, epi nou di w mèsi tou. Tou senpleman, ou menm si w potko janm abòne, n ap mande w tanpri abòne avèk nou, paske nou gen yon videyo ke n ap prepare ki pral antre semèn k ap vini an la, k ap vrèman ede w. Nou ta renmen ke ou rete abòne avèk nou, epi tou, pataje videyo nou a lòt moun tou pou yo kapab wè l, paske l ap itil yo anpil. Li kòm yon leson l ap ye, paske nou menm nou pa vini sou chanèl YouTube la pou nou fè bagay ki ap ba w pwoblèm. Nou vini pou nou prepare bagay pou ou, bagay ki pou ede w demen, bagay pou renmen wè, epi tou k ap sèvi w yon egzanp nan lavi, dakò? Kisa ankò? Bon, sa nou pral di la, se yon senp pawòl, byen byen rapid. Yon senp ti bagay, li tou piti, men li gwo anpil, dakò? Sa nou vin pou n di w? Nou vin pou n di w, toujou fè pridan avèk fo zanmi yo epi fo fanmi. Ou pral di, èske gen fo fanmi oswa gen fo zanmi? Wi genyen, tout sa yo egziste. Kòman fo fanmi? Gen fanmi ou genyen ki pa ta renmen wè se ou k ap grandi. Ki pa ta renmen wè se ou menm ki pou, m te ka di w, ki gen yon bon travay nan men w. Gen fanmi ki pa ta renmen wè tou se ou pou met yon bon rad sou ou. Gen fanmi ki pa ta renmen wè tou se ou menm k ap jwe yon wòl nan sosyete a. Ou konprann? Fanmi an p ap met nan tèt li, fòk se youn nan nou ki pou devan pou kapab rale yon lòt vini ankò. Ou konprann? Alò, moun nan gen fanmi an m di w dirèkteman, depi l wè se ou k ap jwe wòl la, l di kèt men poukisa se misye? Ou konprann? Alò, li p ap chèche ba w valè w tou. Paske si l ba w valè w, sa di, si l demontre w sa w ye, w ap wè w gen twòp valè. Ou konprann? Sa di ke li menm, pou fanmi sa a, li menm, se li ki ta pou fè tout bagay yo nèt. Epi, Bondye li menm, li fè san di, lèzòm di san fè. Lè se Bondye k ap fè, li fè sa li ye, paske w ap wè, lè Bondye te benyen mete David wa, papa David pa t panse konnen ke se David ki yo t ap pran, paske David se bèt li te konn ap chanje. Ou konprann? David te konn ap chanje bèt li menm, epi lè yo vini, bon, y ap mande, bon, lè li pran bay tout lòt gwo mesye yo, non, epi yo mande pou David. Epi David arive wa. Ou konprann? Sa di ke lè se Bondye k ap fè, li fè sa l vle. Lè se Bondye k ap beni, li beni moun li vle. Ou konprann? Men gen fanmi ki pa panse l konsa. Ou konprann? Gen fanmi gade, sèman li gen, li egri. Li pa ta vle se ou ki ta pou avanse, ou mèt te jwe tout wòl nan mond la. Li p ap janm ba w valè w. Ou mèt te arive prezidan nan tout mond la nèt, depi l anfas ou li p ap ba w valè. Vo mye ke li bay yon moun ke li pa janm rekonèt valè, e poutan moun sa a pa menm wè l menm. Moun sa a pa menm wè si li egziste menm. Tandiske ou menm ki fanmi l la, k ap jwe yon wòl, osinon ki nan sosyete a te ka ba l valè, k ap fè santi ke kiyès moun li ye a, se ou l pa vle. Ou pa t konn sa a non. Se ou l pa vle, konprann? Li jis ap chèche moun ki pa bezwen l. L ap chèche relasyon. Epi, vrè relasyon an se anndan lakay li ye. Se mwen menm ki moun pa w ki pou ba w valè. Se ou ki moun pa m ki pou ban m valè. Fòk se ou pou m chèche. Se sa k koz ke mwen menm, fanmi m, mwen pa gen yo pou m jete. Fanmi m, m ap chèche yo. Ou mèt pa t janm al lekòl ditou. Ou mèt te kèlkeswa, ou mèt te sal, si se mwen k nan plas ki pou fè w sòti kote w ye a, m p ap di ke ou twò ba. Paske poukisa? Si se sèl mwen menm k ap mennen nan fanmi, nan yon fanmi, yon ezanp, epi lòt yo ap pase mizè. E lè m gen yon zanmi ki mande m pou fanmi m. M pa ka montre l fanmi m. Ò, mwen gen fasilite pou m te kapab gentan prepare fanmi m nan, di manyè ke lè yon zanmi m mande m pou fanmi m, pou m te kapab prezante l fanmi m. Kounye a, m oblije se yon zanmi m pral wè kòm fanmi m. Ò, mwen te devan, m te ka ede fanmi an pou l te ka nan sosyete a tou. Men fanmi yo pa panse l konsa, gen ki pa panse l konsa, gen moun nan, li, se sèl li menm li panse. E l pa ta vle tou ou menm w avanse. Se sèl li menm. E lè w avanse tou, l p ap janm ba w valè w. Konprann? Sa yo rele w fo fanmi. Alò, li gen plis toujou wi, nou oblije nou p ap ka avanse plis toujou. Paske pou videyo a pa twò long, paske se egzanp ke n ap pote. Alò, sa vle di, ou menm ki deja devan, ki deja gen yon limyè ki diferan pa rapò de kèk fanmi, pa bliye pou ankadre fanmi w dabò. Frè w, sè w, neve, nyès, kèlkonk sa ke l va ye a. Paske se li menm ki pa w. Pa al chèche konnen ki lè Ti Pyè li menm anivèsè l rive. Pa chèche konn ki lè Jan Pòl li menm ki se anivèsè l ki pa menm fanmi w. Paske moun sa ki pa moun pa w la ki deja genyen deja w ap chèche konnen ki lè anivèsè l pou fè l yon kado a. Lè ou ba l kado a, ou konn sa l fè, li voye l yon kote. Li pa menm ba l valè. Osnon li fè yon lòt moun kado l. Tandiske fanmi sa ou genyen ki a zewo a, ou konnen jou anivèsè l ou fè l yon kado, kado sa li priye sou li. Li ba l yon pakèt valè. Epi ou fè fanmi sa santi ke l ap viv. Ou konprann? Epi tou w ap beni plis toujou. Dakò? Mwen ta swete ke si gon moun konsa, chanje mantalite a. Bay fanmi w valè l. Pa mete nan tèt ou si w bay fanmi w yon valè l ke l merite a, ou menm w ap pèdi valè w. Non, w ap vin gen plis valè. Ou konprann? Paske gen yon panse ki di c'est la valeur qui connaît la valeur. Ou konprann? Fòk ou se yon moun ki gen valè pou konnen valè yon lòt moun. Alò, pa janm eseye imilye moun pa w la, venn pa w la. Ou mèt te fè sa w fè, moun ki fanmi w nan, l fanmi w nèt. Epi ou mèt te fè sa w fè, yon moun Bondye beni l, beni l nèt. Tou senpleman, se mete konfyans nan Bondye. Pa bliye si Bondye egziste. Paske dèfwa, etwal ou, m pa konnen l. Etwal mwen, w pa konnen l. Nou konprann? M pa bezwen chèche pou Bondye beni m dèfwa. M fèt tou beni osinon ke benediksyon m nan men Bondye, l konn kòman l ap beni m, l konn ki jou l ap beni m. Ou konprann? Alò mezanmi, an nou aprann ankadre fanmi nou, zanmi nou, zantray nou, nasyon nou. Paske gen moun w ap chèche ki pa menm bezwen w si w egziste. Gen moun w ap chèche ou byen konn kòman l dòmi chak maten, lè w rele l, li di, ah, misye anmède m. Ou konprann? E moun sa w bay yon tèt fè mal, li pa ka tande w devan l. E tandiske ou gen moun pa w k ap soufri, k ap tann lanmou w, k ap tann love nan men w, ki bezwen w, ke ou bliye si moun sa egziste. Ou pa konnen gen fanmi w k ap soufri, ou konn fè kado yon pen, pen sa fè w antre 10 000 pen aprè. Ou konn beni aprè. Ou konprann? Ebyen, pa di ke ou p ap chèche yon fanmi, osinon ou p ap moutre yon fanmi valè l nan sosyete a. Osinon, si w chèche fanmi sa a, si w sale fanmi sa a, se yon enterè ke w bezwen. Non, se pa sa l ye. Fanmi sipoze viv ansanm. Ou konprann? Fanmi pa sipoze ap chèche imilye fanmi w, bliye fanmi w kiyès li ye, epi pou w ap chèche yon moun ki pa menm bezwen w. Dakò? Ok. Kounye a pou fo zanmi yo, gen fo zanmi menm, se menm wòl l ap jwe toujou wi. Li pa vle w grandi, li pa vle w avanse. An egzanp, lè w rive devan, zanmi an te avè w jodi a. Paske nou gen yon videyo n ap travay sou sa, videyo m di w k ap itil nou anpil la, se sou sa n ap travay li, paske videyo a li deja la, ou konprann. Li manke kèk ti bagay toujou epi y ap travay sou li pou n kapab lage l. Men n ap ba w kèk ti bagay an atandan, ou konprann, konsa, an parabòl. Zanmi sa a te wè w t ap soufri, ou t ap pase mizè, li toujou pote yon pen fè w kado. Li toujou ba ou 50 goud pou manje, li pran pèn pou ou. Lè l vin pran sepsyon ou menm, Bondye pase avèk ou, akoz de lafwa ke ou gen nan Bondye, ou pa konnen zanmi sa a, li ka fè ke, li ka mouri. Paske li pa t vle w grandi. Gen zanmi ki vle toutan pou w ap drive. Toutan pou gen yon sèl rad sou ou. Toutan pou w pa ka peye kay la. Toutan pou w a pye, pou w pa ka woule yon ti machin, menm lè se pou w al legliz, pou w ale travay, ou konprann, pou w sot a fanmi w, pou w al flannen. Gen zanmi ki pa vle sa. Ou konprann? Ebyen mezanmi nou fèt atansyon avèk fo zanmi sa yo. Se sa k koz ke gen kèk bagay ke ou pral fè, pa rele zanmi an di l. Lè w di l se gade gade w pwoje nan kè l. Ou konprann? Sa k fè lè w anvi pale m toujou di nou, pran anndan chanm. Sa fè koz ke pran chanm ou. E sa epi tou nou sa ta sipoze gen yon sak dèfwa pou nou pale avèk papa nou. Paske fòk ou gen yon pozisyon lè w ap pale a Bondye pou w pran. Dakò? Fò w gen yon pozisyon. Ebyen tout sa yo rele w fo zanmi. Mezanmi, nou fèt atansyon avèk fo zanmi sa yo. Konprann? Fo zanmi sa yo. Paske gen fo zanmi ki pa vle w avanse. Ki pa vle w pran devan. Li ta vle se li ki pou ap ba w toutan. Ou konprann? Se li ki pou gen pou l ba w toutan, pou l ka imilye w, pou l kapab itilize w. Dakò? Mezanmi, nou fèt atansyon avèk fo zanmi sa yo. Se te yon mesaj Libourne Estelus pote pou nou. Lè nou fin tande mesaj sa yo, mezanmi tanpri, kite yon like pou mwen. Kite yon ti kal kòmantè pou mwen si nou renmen videyo a. Epi pataje l avèk lòt zanmi nou yo. Yon zanmi w voye sou gwoup WhatsApp ou, ou konprann, ou kapab pataje li nan gwoup ke ou ye, avèk yon kontak WhatsApp ou tou, l ap fè nou di byen. Epi tou aprè n ap remèsye w tou. Paske nou gen yon prim ke nou n ap prepare la pou mwa desanm lan. Moun ki gen plis kòmantè, Osinon moun ki gen plis kòmantè l ap gen yon prim. Moun ki genyen plis, moun ki pataje videyo a plis tou, l ap gen prim tou. Ou konprann? Moun ki ban nou plis like tou, l ap gen yon prim pou mwa desanm lan. E sa koz ke n ap di w tanpri an gras ke nou priye w degaje w ou menm pou kapab pran prim nan. Nou ta renmen fòk se ou ki ta pou pran l. Dakò? Nou pa konn kiyès men nou ta renmen fòk se ou. Epi tou pa bliye pataje, epi tou pa bliye nou di w fèt atansyon avèk fo fanmi epi fo zanmi. Ou konprann? Fo fanmi epi fo zanmi. Paske nou konnen yo egziste. Dakò? Se te Libonè Estelus ki te avèk nou. Epi nou rete avèk pouvwa Bondye. E nan non Jezi gen tout pouvwa a.